Salut tout moun! M fè ti videyo sa, pou m pale nou de yon buzz k ap fèt sou rezo sosyo yo depi yè, sou Rutshelle avèk Anthony, ki se yon atis k ap evolye Gwadloup. Avan m kòmanse, m ap di tout moun ki sipòte m yo mèsi anpil. Ou menm, si w poko fè l, m ap envite w fè sa depi kounya. Al abòne ak chanèl la, ou p ap regrèt. Mèsi. Nou pati. Bon, kòm anpil nan nou konnen l deja, Anthony Doux se yon atis gwadloupeyen k ap evolye nan peyi l Gwadloup. Sa fè yon ti tan, li te fè yon mizik avèk Rutshelle Guillaume ki rele Doudou an mwen. Ebyen, samdi 27 jiyè 2019 lan nan aprè midi, misye poste yon foto li menm ak Rutshelle sou paj Facebook li, kote li di, Kòmansman an pa t fasil, men nou deside marye. M ap bay dat la trè byento. Nan menm jou a, Rutshelle poste menm foto a, epi li di, Finalman, m deside fè yon lòt bagay avè l. Bon, selon mwen menm, 2 moun sa yo, si se pa yon buzz y ap fè, kapab se yon lòt mizik yo pral fè ansanm ankò. Paske de nos jours, atis yo renmen fè sa anpil. Pran tit yon mizik yo pral sòti pou yo fè buzz avè l, pou mizik lan ka byen mache. Menm jan Baky te fè l avèk mizik Koupab la epi Mechans-T tou, li menm li te fè l avèk mizik Mechans-T gen sida. E ou menm, di nou sa w panse nan yon kòmantè.